Si w rankontre yon ti machann, ou mande l, Kijan lavant lan ye? L ap reponn ou. Bagay chè, moun pa ka pran anyen nan mache a paske tout bagay, ti mamit diri ap vann 25 dola, tout bòs ap vann 12 dola. Depi kòmansman ane a, pri pwodui premye nesesite yo ap taye banda. Jodi madi 19 avril 2022 a, nou te rankontre divès machann tankou diri, spageti, magi tout kalte. Machann yo pa konn ki sen pou yo rele. Bagay chè, timoun pa ka al lekòl, grangou ap touye nou, nou pa gen kòb pou nou manje, peyi a e moun k ap mouri ladan l. M pa konn sa y ap di avè nou, paske nou grangou. Otorite pa regle anyen pou malerèz. Afè yo konnen. Yo pa konnen si gen malerèz egziste sou latè. Si e te pou otorite lè konsa nou te mouri deja, e Bondye t kenbe nou. Pri pwodui yo ap eksploze nan chak mache w pase nan kapital la. Machann yo fè kwè yo pa ka sipòte bagay sa a. Anplis, yo di se gwo chabrak yo ki kenbe pri yo nan gran sant komèsyal yo. Pri pwodui yo monte, se gran nèg yo ki monte pri pwodui a. Se menm nou menm Ayisyen an ki monte l. Fenomèn ensekirite, kidnapin, lavi chè se sèl kòk chante an nan peyi a. Alòske plizyè mobilizasyon fèt pou di non ak fenomèn sa yo, otorite konsène yo pa janm di anyen.